Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Pa bliye nou la 24 sou 24 pou n chèche bon jan enfòmasyon pou rete konekte avèk tout sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti e sitou sou atis nou yo. E nou konnen nou menm nou toujou ap fouye zo nan kalalou pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou. Gen yon videyo ki vrèman viral sou tout rezo yo kote ke genyen Shishi ex mennaj Wendy ki ap fè koze avèk Tchòki Zoblòd. Nou anpil nan nou gen dwa pa konnen kiyès ki Tchòki an, rete la nou pral eksplike w. Ebyen, gen anpil moun aprè ke videyo sa soti ki ap di ke Shishi pa okouran de videyo sa. Si l t ap pran lari paske videyo an se yon videyo ki vrèman sansib. Lè nou di sansib lan, sa vle di ke gen de bagay ki di ladan l, e jan n ap gade an la, se petèt yon videyo ki ta sipoze rete prive antre moun yo. E tou, si yo t ap afiche relasyon an, èske se konsa ke yo t ap deside afiche l? Nou pa vrèman kwè ke se konsa yo t ap afiche l. Antouka, moun ki poste videyo a sou stati WhatsApp li, li se Tchòki. E nan 58 minit ke l poste l, videyo an gentan viral. Anpil nèg gentan pran l, pataje l e nou konnen blogè yo kòman yo ye. Ebyen se sa ki ap fè aktyalite nan moman la. Anpil moun ap di, èske l nòmal yon atis tankou Shishi, e sitou nou konnen sa k te pase li menm avèk ex li Wendy, kòman sa te ye, anpil moun pran l pou yon manman lougawou, èske tou l pa ta sipoze refè vi l nòmalman? E èske l t ap toujou kontinye poste l avèk yon moun? Pa bliye ke sa fè lontan depi ke li kite avèk Wendy, men jamè nou pa janm wè l poste l avèk yon moun kòmkwa ke li ta nèg li. Antouka, moun ki poste videyo an se Tchòki, èske zen ap kontinye? Èske ap gen eksplikasyon sou sa? Antouka, videyo an ki vrèman sansib, e èske n ap bare l? Non, nou p ap bare l non, e nou pa konnen tou si YouTube ap ban nou pwoblèm pou ti sa. Ann gad kòman videyo an ye. M gen edit pou m fè aswè a. M gen edit. Ki mizik ou vle? Ki mizik ou vle? Mizik Bad Bitch wi da. Yeah. Hein? M pral Yeah! Gen moun ki di m fè ka tout shampoo m. Ouy. Sa fè yon ton, hein? Ton, hein? Sa? Ton, hein? Ki non? Swa. Kote w konn? Dòmi bò l dòmi. M konn swa tou. Tout sa m sot gade yo la. Oh. Wè se avan lòt moun gade mwen, e mwen k fè video mwen, m pap konn avan w lage.